10, pandan apot Pyè, monte sou do kay la, l ap lapriyè, li fè yon vizyon. Pou li menm, li pa konn kisa vizyon an vle di, paske li wè tout kalite manje ap desann nan yon dra, e li menm li konnen li pa ka manje tout kalite manje, li pa konprann. Jwe avèk dyab, ou gon vye bag nan men w, chak fwa m di w etire l, ou stil kite l nan men w. Imajine w, se yon sèvitè Bondye m ye. Mouri mouri w al ale w, mwen menm w ap kite m pase mizè. Epi madanm! Wi papa. Pou pitit ou a toujou ret vivan! Fò w ta fè yon alyans! Ke mwen. Eh! Papa, papa, papa! Papa, papa, papa! Sove m! Sove m, papa! Sove m, papa! Papa! Madanm, silans! Papa, sove m! Papa, sove m! Papa, sove m! Papa! Madanm, silans! Papa, sove m! Papa, sove m! M gentan wè madanm ou sot lwen. Ou pa bezwen di m sa. E m te gentan wè ke w ap vin nan wout la. Wi, wi papa m sot lwen, papa m sot lwen. Sove m, sove m, sove m. Lafrik Ginen. Hey, 21 nasyon. Bò manman m, bò papa m. Papa, sove m, papa. Madanm! Madanm! Se yon ti mò m wè ou mennen ban m la. Mò, papa? Papa, mò? Papa, bèl lavi m mò non, papa. Gade kisa w fè m wè non. Madanm! Wi, papa? Kot mari w? Mari m pa la. Mari m gon semèn deyò. E sèl mwen k anndan kay la vid la, papa. Wi. Yon sèl bagay m ap ka fè pou ou. Kisa l ye la, papa? W ap bèl lavi m mwen? Men, fò mari w ta la. Woy, papa, mari m pa la, li gon semèn deyò. Madanm! Wi, papa. Ou wè sa k pase la? Papa! Ou wè balèn nan etenn, madanm? Wi, papa, papa, bèl lavi m mwen non, papa. Hey, madanm! M pa ta vle m pèdi pitit la, papa. Yon sèl pitit la m genyen, papa. Epi, madanm, pitit ou a gon sèl chans. Chans toujou, papi. Wouch, papa, Bondye, papa, papa, ba li mwen non, ba li, papa, e t ap, wouyy. Ay! Poze w, poze w! Depi w vin lakay mwen, poze w! Lakay mwen pa konn gen bri. Papa, ok. Poze w. Pitit ou a gon sèl chans. Wi, papa. Konn sa w fè, madanm? Wi, papa. Sa m pral di w fè a la, madanm. Ou swa pitit ou a viv, ou swa l mouri. Si w pa fè sa m ap di w fè a. Wi, papa, bèl lavi a mwen non, papa. Ay, gade, papa. Sa k ap kwaze. Epi madanm! Wi, papa. Pou pitit ou a toujou ret vivan, fò w ta fè yon alyans. Ou wè sa k ap pase a, madanm? Ou wè sa k ap pase a? Wi, m wè sa k ap pase a, papa. Chak lè m limen balèn nan, li etèn. Sa vle di, madanm, lougawou k ap manje pitit ou a, li fò! Lougawou, papa? Wi, papa, bèl lavi a mwen non, papa. Wi, papa. Si pitit ou a te rete fè yon jou lakay ou ankò, li t ap mouri. Ou t ap leve, ou jwenn li rèd sou kabann nan, madanm. Kisa, papa? M t ap jwenn li rèd sou kabann nan, papa? Oh, Bondye, papa! Madanm, jan m di w la, se sa pou w fè. Si w bezwen pitit ou a sove, Wi, papa. Se yon alyans pou w fè. Ki alyans li ye, papa? W ap marye pitit ou a avèk yon dyab! Lè m marye a yon dyab, papa? Ebyen, papa, ba l lavi a mwen non, papa. Ba li l, papa. Aksepte, papa. Gaye pitit mwen an 2 jou. Madanm, si w pa fè sa, madanm, se tè wi ki renmen pitit ou a. Ou aksepte, madanm? Wi, papa, m aksepte. Panse byen wi, madanm. Wi, papa, m aksepte piske papa l pa la. M ap fè l, papa. M aksepte. Panse byen wi, madanm. Wi, m pa gen pwoblèm, papa, m pa gen pwoblèm. Ba l lavi a mwen, papa. Ha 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 ha! Lougawou sa! Lakay mwen gen granmoun. Mafanm! Wi, papa. Apre pitit ou a fin fè alyans la. Wi, papa. Li p ap ka marye a pèsòn moun ankò non. Papa, papa, m aksepte, m aksepte, papa. M aksepte, papa, ba l lavi a mwen, papa, ba l lavi a mwen, papa, ba l lavi a mwen. Ou aksepte, madanm? Wi, papa, m aksepte. Gade, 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 gade. Lavi a. Ba l viv lavi mwen, papa. Se la dyab la, wi. Wi, papa. Pa gen pwoblèm, papa. M aksepte, m aksepte, m aksepte, papa, m aksepte. Nan lakou lakay mwen, mwen menm m pa jwe. Madanm! Wi, papa. Ou wè bag sa? Wi, papa. Ebyen, se alyans lan. Ah, se alyans lan, papa. Epi, madanm. Wi, papa. Apre ke nou fin mete bag sa. Wi, papa. Nan men ti fanm nan. Wi, papa. Gon lè w ap wè l. Gon lè l ap disparèt. Bag la k ap disparèt ou pitit la, papa? Bag la! Ah, ok, papa. E menm si l ta retire l. Wi, papa. Bag la ap toujou nan men l. Ok, papa. Depi l gen lavi, papa. Ha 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 ha! Aprè l fin met bag sa. Wi, papa. Nan men ti fanm nan. Kote w konnen gen lougawou. Ou mèt voye pitit ou al manje lakay li. Ok, papa. Pa gen pwoblèm, papa. Epi tou, madanm! Wi, papa. Pitit ou a soti. Wi, papa. Ou wè l poko antre. Ou pa bezwen fatige w. Wi, papa. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Ok, papa. Mari l ap pwoteje l. Ok, papa. Ou pa gen pwoblèm ak sa, papa. Madanm! Wi, papa. Ale! Wi, papa. Pa gad dèyè! Wi, papa, m p ap gad dèyè, papa. E lè w rive lakay ou, pa pale a pyès moun. Non, papa, m p ap pale a moun. Mete l kouche fas anba. Ok, papa. Ok, papa. Enben ok, papa, m ap fè sa, papa. E demen maten. Wi, papa. W ap wè dyanm pase. Ok, papa, ok. Ok, papa. Pa gen pwoblèm, papa. Ale, pa gad dèyè. Wi, papa. Babe, eskize mwen pou sa m pral di w la. Malgre m konnen l ap deranje w. M pa ta vle pou w panse ke m pa t renmen w. Men, m pa kapab ankò. Cheri m enpasyan. Jodi a, m pran tout desizyon m pou m di w, nou p ap kapab kontinye relasyon sa a. Oh Sak pase baby kisa m fè w ki mal hein pou ritan di w pap ka kontinye relasyon ansanm avè m èske se paske w te rele m te di w m te nan jèn nan m potko vini an ki fè w di sa di m non sak pase si m fè yon bagay ki mal m kwè pou m mande w padon paske w konnen m pa vle relasyon nou an kraze kisa m gentan fè w la. Sak pase? Nathalie, lage m. Ban m di w. Depi lè nou ansanm, mwen nan yon konba. Mwen santi m pa kapab ankò. Chak swa m dòmi, se yon konba pou m ap mennen. Imajine w, n ap viv ak long distans, nou pa nan kay. E lè nou nan kay? Hein? E lè nou nan kay? M pa kapab ankò. Imajine w, kisa w vle m fè nan ka sa? Ou angaje lavi w avèk dyab, ou gon vye bag nan men w, chak fwa m di w etire l, ou stil kite l nan men w. Imajine w, se yon sèvitè Bondye m ye. M gen vi m pou m fè, m pa ka tout tan nan yon sèl bagay. Hein? Ou mèt chache yon lòt nèg si e konsa Nathalie. Ou mèt chache yon lòt nèg, m pa kapab ankò. Ban m di w cheri, pa di sa, poukisa w ap di tout bagay sa yo, hein? Ou pa konnen m renmen w? Epi tou, èske m pa t gentan esplike w deja, m pa t gentan di w konsa, se akoz de paran m ki fè w wè tout bagay sa yo ka rive jiske la? Nou ka rezoud sa, si nou priye, yo p ap ba w pwoblèm ankò. Nathalie arèt! Yo men, yè gen 2 touris ka ateri la men. Devan m non bèl bout jipèt men. Anben gen bagay monchè. Oh, se chen nwa goumèt lò bag lò wi men. Wè la, Talè la nap ateri sou yo plip plip. A kisa nap ateri a vye manchèt sa nou pral ateri a menn. Touris wap pale bay jipèt men a manchèt nou pral poulòp ki bagay sa menn. Ou pap jwe mayo menm non menn oh. Kaka misye ap di la menn. M kwè nap pase bò ti kenkenn nan la freo. Nap pran 2 manch, 2 gòl manch la. Non, bò ti kenkenn nan. Bò ti kenkenn nan. Fò nou ka, fò nou ta gen bon manch nan men nou konsa. Ou pa tande, ou pa sonje avan yè lè nou tal soti pou nou pran bagay la nan men piti a menn. Kòm li te wè manchèt ki te nan men nou an, se pa men a menm m te met nan senti m misye te wè zam li ye. Misye tap bat nou byen bat ankò wi menn. Ou konnen si nap jere yon bagay nap jere la yon dirasyon annik ou rale po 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 a di nou pa pran presyon nan men nou sa m di. Ay konsa ou konnen konsa m fonksyone Kendy men ou konnen konsa m fonksyone. An lage pou ou an sa m di w lan. Kisa w vle m fè? Tout tan pou m nan yon sèl bagay? Hein? Akoz mwen renmen w Nathalie, kounye a m pral m pral fè dyab manje m? Kounye a m pa ka dòmi nan nwit. M pèsekite akoz de ou menm. Nathalie, akoz lanmou pou m gen pou ou m kite dyab manje m? Nathalie, m regrèt sa. Ou konn sa k pase? Lè w kontre m nan wout, fè tankou w pa wè m. Baby, eh, Winex! Kounye a èske m ka rete pou m ap fè tout vi m konsa? Humm. Depi m tou piti vye bagay sa ap plede pèsekite m. M santi m pa ka viv konsa. Imajine w, m sonje lè m te lekòl. M konn ap ekri pla men m rete la ap plede swe tèlman vye bagay sa ap pèsekite m. M konn kouche m ap dòmi, m leve m jwenn mwen sal kò m. Kounye a pou m antre legliz, pou yo vin plis ap pèsekite m. Kounye a chak gason m genyen, yo kite m. Èske m ap ka viv konsa? Bonswa Kendy, kòman w ye? M anfòm e ou menm? A pa Jerry wè m ap vini li kouri. Jerry, Jerry? Se pa Jerry non, yon patnè m ki rele Ti Kenken ki te la avè m. Misye wè manman n ap, manman, swa manman misye ap rele l epi misye fè yon ti vire avè m. Sa vle di dat m avèk Jerry, kounye a se ou menm k ap montre m Jerry? W ap rale pou Jerry w ap di m se pa li menm ki kouri a? Ou konn sa w di Jerry pou mwen Kenken? Di l konsa pa bliye ke se pou tèt li manman m abandone m. M te konn ap byen pase. Lè l te jwenn mwen, li te konn wè kòman m ye. Kounye a gade eta m. Kounye a gade m, m ap mache yon ti bokit, yon ti bokit kokiyòl pou m ka chape pitit mwen. Men mèsi Bondye wi paske w montre m yon fason ke pou m chape pitit mwen. Men sèl sa, di w Jerry pa bliye pou mwen jan l te pran m. Fè sa plen, men Bondye fè m prèske fin vann li. Ou vann wi, ou vann wi la. Wi, Bondye, Bondye. Gras Bondye. Bebe, kòman chen an? Ou Jerry, oh oh. Sa vle di ou Jerry, ou nèk wè m ap vini la, ou gentan kouri w al kache ou Jerry. Baby ban m di w. Richard. Ey, pa manyen pitit mwen. Konbyen kòb ou depanse ladan l? Ya men Wilnes pa ka kontinye relasyon avè m. Wilnes ki te toujou la pou mwen. Te toujou ap pote konsèy pou mwen. E m gen anpil tan ansanm avè l. M fè anpil sakrifis pou relasyon sa ka kontinye, pou n pa janm kite. Jounen jodi a pou l di m pou m chache yon lòt nèg akoz de vye bagay sa yo. M santi m ap pase mizè. M panse depi m te vin konvèti, bagay sa yo pa t ap anmède m ankò. Se kounye a yo vin plis ap pèsekite m. Richard. Men ban m di w bebe, ou konnen m te gen pwoblèm avèk ti patnè a anlè a. M gen lontan se vre, m pa ba w, m pa ba w anyen pou pitit la, m konsyan. M pa vle pou w vin di men kote m gen baz mwen la, se pou sa m te kou, ou konnen lapolis dèyè m, lapolis ap chache m bebe. Mechan parèy ou m ye? Bebe, m konprann ou, sa w di m yo. E m konsyan vrèman. Se paske m pa gen anyen pou m ba ou wi, bebe. Se sa k fè m pa pase wè w. M konnen bagay yo p ap bon pou ou, bagay yo ap di nan mwen cheri a. Lè m ap gade pou m wè ti bagay sa sou tèt ou epi pitit la bò kote w, sa fè m mal, sa touche m. M jis pa t oblije w ka kanpe pou w te wè m. Dakò? Se genyen m pa genyen pou m ba ou. M pa ta ka abandone yon sèl pitit gason m genyen an. Fò w ka konprann mwen la. Kanpe m kanpe la a se yon kòb yon moun y ap ban mwen, m pa menm gen kòb pa sa. Yo, Ti Ken, Ti Ken pa t rele w menn? Ti Ken, wi, Ti Ken te rele m, li te di l l ap tann nou anba a, men e kòb pa sa la, ou konnen kòb pa sa la ban nou anreta, m pa t jwenn kòb la menm. Konbyen kòb li te di l ap bay ankò? Nenpòt 300 dola konsa, 300 dola ameriken misye te di l t ap kite pou nou, men fò n rive n al dèyè l, e Ou wè sa m ap di w la? Sa vle di menm kòb pa sa m pa gen pou m al dèyè l. M t ap, menm ke se yon 500 dola, m t ap kite nan men w. Tèlman grangou la, mwen m poko pran depi maten non. Bon, ou gen lè vann. Hein? Ban m yon grenn, ban m yon grenn kokiyòl la, m pa. Pa santi m byen menm bebe. Ban m yon grenn kokiyòl. Bebe, sa l gen l ap kriye a? Poko ba l manje? Woy, pa manyen pitit mwen, pa manyen pitit mwen. An sa vle di Cheley, m mal m twò mal konsa m pa ka manyen pitit la, paske m pa gen pou m ba ou a Cheley. E pa yon kokiyòl ou mande? Men kokiyòl la. Pa bliye nou de ak grangou depi maten nou pa manje non menm. Banm kenbe sa toujou avèm m pa ka, ou konnen depi maten nou pa manje menm. kòb w ap nesesite pou peye machin nan? Ale retou, yo ka pran m 1000 pèso, 1000 pèso. Wi, 1000 goud. Wi, 1000 goud. Y ap pran m. Ebyen, kòm m te, gade, m te vann pou 1200 peso, m ap ba w 1000 peso an, m ap tann ou epi ta pou pote yon bagay pou mwen wè. 200 peso m gen, fò m achte bagay pou m ka met nan komès la. Dakò, cheri. Dakò. Yo, nou bon sou li. Nou bon sou li. Nou bon ti fòm, men. Kèk fwa nou jwenn tristès nan lavi nou. Kèk fwa kè nou gen gwo fado tou. Men nou kab konnen nenpòt sa rive. Oh, Jezi la pou toujou. Nanpwen fado ke Jezi pa ka pote. Nanpwen tristès ke li pa gen Sòm 3. Senyè, ala anpil lènmi m yo anpil! Ala anpil moun ki leve dèyè m yo anpil! Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil! Y ap di, A, Bondye pap delivre l. Men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap toujou fè m genyen batay la. Lè nou nan mitan pwoblèm lavi sa. Kisa w konte fè nan ka sa? Kisa pou m fè Vanou? M pa ka fè anyen paske tout sa m di mesye a li di konsa e mwen ki anpeche l dòmi. Li di konsa paske depi lè l ansanm avè m nan li konsa. Li di chak fwa l ap dòmi, li wè yon bann vye espri ap plede anmède l. Malgre m pale ansanm avèk mesye a, m di mesye a ok, m ap eseye bat pou m wè si m ta ranje sa, l di non, li p ap kapab. Èske m ka fè tout vi m ap pase mizè konsa? Hein? Imajine w pou sakrifis m konnen m fè pou relasyon sa. Lè l di m pa sòti, m pa sòti. Lè l di m chita la, m chita la. Tout sa l di m fè l. M mache sou lòd li jounen jodi a. Li di l ap kite m, m pa konn kisa m ap fè. Paske m fè twòp sakrifis pou relasyon sa. Oh Nathalie, kouraj sè m, kouraj. Men Nathalie, ou gon espri ki fò sou anpil wi. Espri sa li pa nan jwèt non. M sonje lè nou tap priye pou pou konvèti a. Aprè nou te fin priye sa ou menm. E pa de konba nou jwenn non. E pa de traka non menm dòmi nou pa ka dòmi non. Menm mwen menm ansanm avèk lòt sèvant yo yo pa ka dòmi. Espri sa vini. M wè son yon fi nwa ki vini nan dòmi k ap fè nou esplikasyon. L ap di konsa o, nou fouye men nou kote nou pa sipoze fouye l. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, Nathalie. Bonswa Doudou. Oh, kòman ye la manman? Anfòm tonton Doudou. Nou lage nou jan kite m atè a, e lativite yo? Nou la tonton n ap kenbe, konnen nou pa ka lage w tonton. Nou pa ka lage m, ni ou menm ni Naftali. Mwen kounye a, menm mwen nou pa pase wè mwen. E pa vin wè w. Nan vin wè m. ye? Ay men, ala nou atè a, jan w lage m nan manman, jan w kite m nan. E lòt moun yo? Enben, nou la pita. Apre sa di m non, ki gwo van k voye w la, m konnen ou pa moun andeyò ou menm. A tonton, ou gentan konnen depi w la, m pa ka pa pase wè w. Ou pa ka pa pase wè m? Wi. E apre sa, e Naftali menm, kòman w wè l? Li menm sa la wi. Men pou sa m vin la wi tonton. Ou konnen mouchwa yo m te achte a. Se te 3. Mwen rete youn pou te batize pou mwen tonton. Se pou sa m vin la. Konba sa pa piti menm non Nathalie. Ou konn sèl sa pou fè, se priye Bondye. Mwen menm, m pran responsablite m pou m priye, pou m ede w priye, pou demon sa degaje chache wout li. Paske pitit Bondye pa konn pèdi batay. Ou konprann sa m di w la? Epi ou wè Wilnes la li menm, mwen menm m pran responsablite m m pral pale ansanm avè l. Paske ou ka konprann li. Ou konprann? Paske li menm, se yon sèvitè Bondye li ye, si l wè demon vin nan dòmi, li vini vre. Priye Bondye pou Bondye delivre w anba tout bagay sa w ap pase a. Pa kriye, pa kriye. M fè tout sa k depan de mwen pou l pa nan men m, m retire l nan men m deja, li tounen nan men m ankò. Kisa w vle m fè? Ah! Ou poko batize mouchwa sa yo toujou? Non tonton, ou konnen. M poko wè 2 te batize, lòt la poko batize non. Enben se sa wi. Se sa k fè ou pa ka jwenn yon nèg ki pou ret avè w la wi. Se sa k fè ou pa ka jwenn yon moun ki pou ede w la wi. Genlè mouchwa k te pi enpòtan e li menm m poko batize. Chak tan m ap di w sa. Enben ou menm, se kèk ti bagay pou w achte epi pou nou fè sa. On jou mèkredi pou nou fè sa wi. Wi, jou mèkredi e jou. Jou fanm k ap voye l pise. Wi, wi, wi. Men fanm sa a pa ti fanm non. Wi, se ou menm ki pou eseye jere, achte kèk bagay pou nou kapab fè sa. Wi, wi, m ap fè sa wi. Eben, e Naftali menm, sa w ap fè avè l tonton? Kisa m ap fè avè l? Wè mwen menm, m leve fè m gade, m lave men m nan koze Naftali a. Mwen se bagay legliz mwen l ap regle sèlman. Mwen menm, m swiv m ap gade. M p ap di kwit, m p ap di krak. M ap swiv li 9 koupe 10. Sa l pase, l pase jou pete. Paske li menm li panse se granmoun li ye, m ap kite l regle afè granmoun li. O men tonton, e pitit ou li ye? Ou konnen e ti kouzin mwen li ye, fò w fè yon bagay pou li. Mwen menm, m pa ka fè anyen non. Poutèt bagay sa li wè manman l mouri, mwen menm li panse l ka vin touye m. Naftali t ap reskini dan l sou mwen. Li t ap preskini, li t ap represkini dan l sou mwen. Mwen menm m pale avè l, m pale avè l. E bagay sa a se yon bagay e bagay li ye. M pa ka konprann Naftali menm ditou. Mwen menm m p ap vin kite vye espri vin touye m anndan kay la la non. Pa la Naftali. Sa pou fè a, wè, tout sa ki enposib pou lòm, li posib pou Bondye fè. Sa vle di, depi w priye ak lafwa, wè demon sa ki ap atake w la, Bondye ka fè l. Li ka retire l sou wout ou. Si se kriye w ap rete lè w ap kriye, ou pa konn Satan Ledyab ap jwenn plis pye sou ou? Ou konn sa pou w fè? Pa rete tris konsa pitit, m pa ka wè w ap kriye konsa. Mete fòs ou, mete plis fòs pou w priye Bondye, pou Bondye retire Satan Ledyab sa k ap toumante w la, sa k ap ba w pwoblèm nan Bondye ka fè l. Ou konprann? Se sèl sa m te ka di w. Paske w ap fin decheche pitit. Pwoblèm sa poto ale. Epi m konnen gon radyo tabènak la, se priyè de konba sèlman l fè. Si w pa ka priye, w ap jwenn moun ede w priye. Mezanmi m pa ka konprann Naftali anndan kay la, m pa ka konprann li tout la se jounen yon vye bib nan men l, l ap etidye, m pa konn kisa l ap etidye, m pa konn kisa l ap konprann. Epoutan espri yo la, yo bezwen ba l kòb, yo bezwen fè sesi, yo bezwen fè sela. Li pa vle l. Li pa vle. Hein? Mwen menm pap kite espri vin touye m la menm anndan kay la ditou. Paske w konnen fòs pa ka fè fòs. Fòs bib sa l ap pran an la. Ansanm avèk fòs espri sa yo, de fòs sa yo pa ka goumen ansanm. Mwen menm m pap vin, m pa dakò pwoblèm, m pa dakò. Se ou menm ki te di m pran l lakay la tonton. Mwen menm degaje w pou fè yon bagay pou li. E mwen Nayòt, manman Naftali, ki parèt li di m Jede, m wè mizè w ap pase wi. Epi m wè l ban m goud edmi avèk de pen chèch. Men mwen menm, m pase bò kot nèg la pou m wè si l te kapab ban m ki boul li bay, m pa wè l. M pa, m pa. Men m konnen pa 03 l bay, non se kaka k bay 03 30 la. Se, ou konnen se mò. Kounya la, w ap jwe 08 80 33 47 01. Sa vle di tout boul sa yo la, pou ni pou pen an, ni pou lajan, ni pou mò a. M pa pran, m pa pran. Ou ta byen ban m yon ti kòb tonton m nan. Ebyen m tou ba w, m tou ba w boul la wi. Pa al nan repete, pa al repete boul mwen deyò non. Non, non, non. Pa al rapote, pa konn afè m. M ap tou pase nan bank lan la. M ap tou. Epi pa repete boul yo twòp. Non, m ap annik ekri, m ap annik ekri bay mesye a. Se m bezwen lajan, ou pa bezwen lajan? Non, m pa bezwen kòb. Pa di m sa m bezwen. Mwen pèsekite, mwen pèsekite. Nan fènwa, mwen mache ak dlo nan je. Bondye, ou wè doulè, men nan kè m ou se limyè. Mwen pèsekite, men mwen pa dekouraje. Bondye ap gide m chak jou. Frè David, Bondye beni w. Mwen pèsekite. M sezi m wè w legliz la wi. M konnen w pa moun Ayiti. Sa k pase? Kòman sa ye menm? Bon, ou konnen, avèk Dye, n ap avanse, frè Peter. Ou konnen m te vin wè fanmi an. Sa vle di, ou konnen m pa ka fè tout tan m dèyè a. E Sendomeng, fò m pase wè fanmi an. M te kontan wè w legliz la, wè m te kite w e nan pye Bondye, m toujou vin jwenn ou ap adore Bondye. M kontan sa anpil. Se yon gras, frè pa m, se yon gras. Kòman levanjil la ye menm? Bon, ou konnen, ou konnen, n ap avanse, n ap lite, ou konn levanjil la se yon lit de jou an jou, n ap lite plis pou n avanse vè lavan. Amèn, amèn. Bon, frè Peter, e m p ap kenbe w anpil non, paske m wè w sou wout, ou pa konn kote w prale, paske m te byen bezwen w, m te wè w legliz la, nou pa t gentan pale, e m te di fòk m t al lakay ou, men pandan m jwenn ou la, m ap tou pwofite pale ansanm avèk ou. Kisa l ye, frè Peter? Se yon revelasyon mwen fè pou ou pandan m vin la. E m pa t ap menm panse ansanm avèk ou e lè m fè revelasyon an. Revelasyon an se kisa l ye, frè Peter? E m wè Bondye k ap mande pou fè yon deplase. Sa vle di, Ernest, apre tout sakrifis ke m fè pou relasyon nou an, kounye a jounen jodi a, ou kanpe ou di konsa ou p ap kontinye. Pandansetan, ou te toujou pwomèt mwen ke w ap toujou la ansanm avè m. Ou te di ou p ap janm kite m yon jou. Malgre pastè te konn ap ban nou pwoblèm, fanmi te konn ap ban nou pwoblèm, menm zanmi pa t vle nou ansanm. Ou te toujou di konsa, ou p ap kite ansanm avè m, n ap toujou renmen. Ou te pwomèt mwen ou p ap janm kite m. Paske fòk ou moutre lòt moun yo kisa lanmou ye, kisa k rele lanmou. Sa vle di e tout bon, ou kite ansanm avè m nan? Ou wè jis kounye a, gen moun k ap mande, èske mwen menm ansanm avè w? Gen moun k ap di konsa, o wi, yo tande ke mwen menm ansanm avè w, nou kite. Mwen di non, nou poko kite. M toujou di nou poko kite. M toujou di nou ansanm. Poukisa w ap fè sa, en? M di konsa, oke, m konprann ou. M mete m nan plas ou pou m konprann. M konprann ke ou ka gen pwoblèm akoz de sa k sou mwen yo. Men m di w sa deja, si nou met tèt nou ansanm, nou priye, m panse ke nou ka rezoud sa. Konprann? Eseye tande m non, wè m pa ka dòmi. A chak fwa m pral dòmi, m toujou ap panse ansanm avè w, bagay sa yo, paske nou gen anpil tan ansanm. Lè w di m ou bay vag la, kòman mwen menm, kòman m pral rete? Sa vle di, m pa konnen kisa Bondye wè ki pral rive w nan peyi a la, paske ou konnen peyi a vrèman danje, e pafwa ou konnen nan vi a gen bagay pou jwenn yo fò w deplase. Menm jan Abraram, e pou Abraram vin yon grand nasyon, Bondye di l pou l kite peyi kote papa l ye a, pou l deplase pou l al yon lòt kote. Ou konprann? Se menm jan tou, mwen nan vizyon an, Bondye di m, e di frè Pitè pou mwen, pou l fè yon deplase kite kote l ye a. Si l te ka antre an Repiblik Dominikèn, li ta fè l byen. M di, fòk m esplike revelasyon, paske m pa p rete nan peyi a la, m prale. Pandan m prale a la, e ou te ka tou al ansanm avèk mwen. Sa vle di, ou konn, revelasyon se parabòl, men pafwa Bondye li vin tou pale dirèk ansanm avèk mwen. Si m fè sonj lan konsa, m di fòk m esplike w, e sa w wè de sonj lan, èske ou pa gen ide pou al Sendomeng? Amèn, amèn. Men frè David, di m non, kisa w wè menm nan revelasyon an pou m annik deplase konsa sòlda? Bon, lòt bagay mwen te wè nan sonj lan, frè Peter, E lè m wè w Sendomeng lan, kisa mwen ap fè? Mwen ap preche levanjil. Amen. E si m wè frè Peter Sendomeng nan yon vizyon ap preche levanjil, sè ke Bondye gen yon pwojè pou frè Peter nan Sendomeng. Sa vle di pafwa gen kèk nanm, menm jan di nan Ezayi 61, gen kèk nanm ki an kaptif, gen kèk nanm ki prizonye, Bondye pral voye pou delivre nanm sa yo. M di si Bondye montre sa fòk m vin esplike w sonj lan. Èske ou menm ou pa gen panse pou al lòt bò a? Pafwa ou konn fè yon vizyon, moun nan te gentan gen pwojè nan tèt li pou l t al Sendomeng. M ap mande èske ou pa t gen pwojè pou al Sendomeng dèyè al preche levanjil? Bon, se tou nòmal, ou pa ka dòmi. Sa k rezon, avèk pakèt bann bagay, bann grimas ou sa yo ki t ap mache fè m pè nan dòmi an, ki t ap mache peze kou m nan. Ou wè kounye a, m dòmi alèz. M pa gen bagay k ap peze kou m ankò. Kounye a m dòmi, gade, alèz tankou yon ti bebe ki sou bra manman l. Epi, m twouve w gen odas wi. Ou vin kanpe m pou ap esplike m tout bagay sa yo. Sòm 119 ou ye? Ey! Odas ou gen oubyen sanwont ou sanwont? Mwen di w sa deja, ke nou p ap ka ansanm. Tande! E mwen ou bezwen fè dyab manje m? Ou mèt di m sa klè wi. Oubyen kontra fanm ou te pran an. Si e mwen ou vle fè manje, gade nou p ap vin tande. Moun nan ak pakèt dyab li. E gran frè m David, gran frè m nan lafwa, e m pa gen okenn objektif antre Sendomeng. Men frè pa m, pandan w di sa, e ou konnen Bondye bay chak moun yon talan, yon don. Mwen menm don pa mwen se preche levanjil e konseye moun. E pandan m ap jene konsa frè pa m, m tande yon vwa. M pa nan sonj. M tande vwa di m, Frè Peter, pa bliye poutèt kisa m rele w. Pa bliye wòl ou. Pa bliye travay ou. Ou gen pou al preche pou mwen. Al fè moun yo konnen ki moun ki Bondye a. Ki moun ki Mèt la. Epi, m sote. Men pou mwen menm m panse ke m te dwe ale andeyò pou m al preche levanjil. Men, ou gèlè konfime m wi, frè David. Fòk mwen antre Repiblik Dominikèn wi. Frè Peter, se yon konfimasyon. Sa fè m kapab di se yon konfimasyon paske m te gentan wè sa, Bondye te gentan pale avèk ou klè. Sa vle di Bondye potko direksyone w pou l te di w men ki bò egzakteman pou al preche. Men, la a, li di w men tèl kote pou ale. Li di w se Sendomeng. Sa vle di li gentan wè Sendomeng gen de nanm k ap pèdi. Jan m te di w talè a, gen de nanm ki an kaptif. Li vle pou al delivre yo. Ou wè w pa t konprann sa sonj lan te vle di, menm jan nan Actes des Apôtres chapitre 10, pandan apot Pyè monte sou do kay la, l ap lapriyè, li fè yon vizyon. Pou li menm, li pa konn kisa vizyon an vle di, paske li wè tout kalite manje ap desann nan yon dra, e li menm li konnen li pa ka manje tout kalite manje. Li pa konprann. Men se lè li rive kay Kònèy, li pral konprann kisa l te wè nan vizyon an. Ou wè, se lè m rankontre avèk ou la, ou menm w ap konprann vwa sa k te pale avè w la, kisa l vle di. Ebyen, frè Peter, m ta renmen pandan m prale Sendomeng nan la, ou akonpanye m ou ale. Paske Bondye gentan di w konsa, men kisa m pral fè Sendomeng, m pral preche levanjil. Nathalie! Nathalie! Nathalie, mwen vle mande w eskiz. Si w wè w te ka rele m, se paske w renmen m. Wi, wi, miss. M renmen w anpil. E lè w ap byen gade, w ap wè ke mwen. Eh! Frè David, frè pa m, sanble ke ou prale kite m. Ou genlè pral avan m. Sa k pase, frè Peter? Paske, premyeman, frè m, m poko prepare anyen. E dezyèmman, fò w pa gen yon goud sèvitè pa m. E lè w tande m di w fò w pa gen yon goud lan. Tande, frè Peter, tande, tande, tande. Si Bondye li menm, li fè m wè w ap preche levanjil an Repiblik Dominikèn e l gentan fè w konnen sa, ou tande vwa k pale avè w, sèke Bondye li menm li gentan fè dè pwovizyon pou ou menm, pou w kapab al lòt bò a. Gen de pwovizyon ki gentan fèt. Sa vle di ou menm ou dwe mete tout lafwa w pou w di wi, mwen prale. Sa vle di ou ka pa gen yon goud nan men w la, pa lafwa ou deklare ke m prale, epi aprè midi a menm, kòb tonbe nan men w. Paske sèvitè Bondye se yonn nan moun ki pa janm manke lajan. Paske nou menm k ap viv la ki nan Bondye, nou rich. Menm lè mwen menm m pa gen kòb la nan men m koulye a la, m se milyonè. Sa vle di mwen menm labank pa ka sipòte kòb mwen genyen, m toujou di sa. Sa vle di se vre, pandan m ap pale avè w la, fizikman m pa gen kòb la, men espirityèlman m pa manke lajan. Sa vle di ou dwe mete konfyans ou nan Bondye, ou mèt mete tout fwa w, fò w di sa. Sa vle di fò w mete konfyans ou ke ou gen lajan la, fò w mete tout fwa ou gen lajan. Ou konprann, m vle pou w al ansanm avèk mwen, sèvitè. E frè David, m konprann. Men, e kite fò w priye toujou, e kite m aranje kèk bagay. Si jan w di an, si se volonte Bondye, Bondye ap fè m ale frè pa m. Bon, frè Peter. Nathalie! Sa k pase w? Sa w fout gen ou pa bon konsa? Ou mande lajan, m ba ou l. E si w bezwen mond lan, m prè pou m ba ou l. M pa di w pi gen lòt gason, se sèl mwen menm pou w genyen? Wè, wè ti gason t avè l la, si w pa t gen fè kit avè l, m ta kase kou l wi. E m ap di w sa ankò, depi m wè w ap pale avè l, m ap kase kou l. Se avè m sèlman pou w ye. Wè, e depi m wè w kanpe w ap pale avèk gason, m ap tiye w! M p ap fòse w, men sa m kapab di w, m pa vle w kenbe tèt avèk Bondye. Amen. Si Bondye di w yon bagay, ou dwe fè l. Amen. E ou ka li nan 1 Samyèl wè nan kisa Sayil te tonbe. Amen. E an plizyè òm de Dye wè nan kisa yo te tonbe, nan tèt di. Amen. Wa Akab wè nan kisa l te tonbe, nan pa tande Bondye. Sa vle di, Jonas, Bondye di l ap preche a Niniv, li pa ale, li fè wout Tasi. Ou konprann? Sa vle di gen bagay ou menm ou gentan wè yo nan Bib la, ou dwe pran yo kòm egzanp, se de zekriti, se de lonbraj ki rete pou nou menm de nos jours, lè nou ta pral fè yon bagay pou nou pa fè l. Lè Bondye pale pou nou tande. Ou konprann? Paske bon anpil frè Peter. Sòlda, panse sou sa. Avan w ale fò w beni m wi frè pam. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tristès nan lavi nou. Kèk fwa kè nou gen gwo fado tou, men nou kab konnen nenpòt sa rive. Oh, Jezi la pou toujou. Nan pwoblèm lavi sa. Alelouya. Chaje ak travay ak fado lou, nou gen konfò nan Jezi Sovè a. Oh, Jezi la pou Mwen konnen w pa t ap fè ti sekle a ankò. Paske depi avan yè w kòmanse ti sekle sa, m wè w te vire kite l, mwen m konnen w pa t ap fè l ankò bon. E zam m pa t genyen? Ou pa wè nan dezè sèlman m rete anlè a? Wi, nan dezè w rete. Wi m konn sa. Men m konnen, menm lè w ap sèvi Bondye, fò w travay tou. Malgre jou yo ka bay lajwa ou tristès, Jezi la pou Sè Nathalie, Bondye beni w wi. Amèn wi. Anfòm? Anfòm wi, gras a Dye wi. Ah, epa m pa wè w legliz lan nan vèy de nwi an yè swa, sa k pase? M te gen yon ti bagay ke m t ap jere, fè m pa t ka al nan vèy de nwi an, dakò? Ok, ok. Mwen pran enskripsyon ke ou menm avèk frè Wilnes nou vin nan yon ti pwoblèm, nou pa ansanm ankò. Ou ka esplike m? Bon, ti pwoblèm mwen menm ansanm avè Wilnes la pa twò grav, dakò? Se yon senp ti pwoblèm, nou ka aranje sa. Dakò? Ok, ok. Pandan w di sa, man, m te bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. M ap tande w wi, pitit mwen, ou mèt pale. E, avan yè lè mwen moute nan dezè a, Pandan m ap priye konsa, m tande yon vwa ki di m, Peterson! Li di m sa twa fwa. Pa bliye poutèt kisa m rele w. Pa bliye poutèt kisa m rele w. Men mwen menm, m te met nan tèt mwen, kòm m konn al nan mache a, m konn al preche, m panse se sa. Sa ke m te gen pou m al preche nan bouk la ankò. Men, kilè sa m kwaze ansanm avèk frè David? Frè David di m konsa, li wè m Sendomeng, m ap preche levanjil. Anben, Peter, l ta byen bon. Si w ta wè Bondye fè chwa sa a pou ou, li voye w al preche Sendomeng, li t ap byen bon. Sa w ap di la manman? Wi, li t ap bon pou ou. Pandan ke nou pa gen yon goud la? Oh, pitit, ou ta voye yon bagay ban mwen. Paske depi w wè Bondye voye w al preche yon lòt peyi, ou konprann Bondye p ap kite w konsa. L ap chache travay ba ou pou w travay. Paske Bondye konnen ou jennen pou manje, pou bwè. W ap preche levanjil e l ap chache travay pou ou, pou w travay. Men fòk w al legliz. Men sa pa t ap rete pou w pa ale legliz. Sa pa fòk w al legliz kantmenm, menm si nou nan pwoblèm, men sa pa yon pwoblèm fòk w al legliz. Bon, e pa pou sa ki fè m pa al legliz la. Se jan m sot di w la, m gon bagay ke m ta fè, e sa k fè m pa t ka al legliz la. E se sèl yè, m pa t al nan vèy de nwi, m toujou la nan vèy de nwi an. Ou konprann? Ok, ok. N ap tann ou, nou pa rete. Dakò? Ok. Ke Bondye beni w. Amen. Ou menm tou. Frè Nelson. Bon nou pa menm gen kòb, m pa menm gen kòb menm pou m ta rive bò fwontyè a menm. Ou pa gen kòb. E Jezi wi ki voye w al preche levanjil sendomeng wi, al preche pitit li yo wi pou asèpte l wi paske li pa lwen pou l vini depi w wè li fò li di w konsa e sendomeng pou w ale e la pou w ale wi. Jezi ap chache lajan ba ou, y ap chache kòb ba ou pou w jwenn lajan pou w peye machin pou w al fè travay li. Ou menm ou pa bezwen konnen. Sa w ap fè la w ap nik ranje malèt ou. Malèt ou ap ranje. E sa sèlman pou fè. Paske Jezi pou voye w. Ou pa ka bezwen konnen ki kote w ap jwenn kòb pou w ale. Bondye voye w al fè yon travay kounya la w ap di ou pa gen lajan. Mwen pèsekite, men mwen pa dekouraje. sispann kwè. Lavi m chaje ak doulè, men ou se fòs mwen, Jezi. Oh, Yo kwè m pral tonbe, men se la yo ap wè w ap leve m. Yo di m se fen, men ou di non. Bondye ou toujou gen plan pou Kòman w ye? Aba nou manman, kòman w ye ou menm? M anfòm wi. Ou pral la menm manman? Lakay ou a m ta prale. Lakay mwen ou prale? Wi. Sa w pral fè? M bezwen m fè yon ti pale ansanm avèw. Epi ou pral lakay mwen ou pa menm di ou pral avè m, ou pral lakay mwen. Non. M pa t anvi di sa, m te anvi ba w yon sipriz. Ebyen pale non Naftali m ap tande. Bon m di w pa. Avan m kòmanse pa ou konnen m pa dakò rele m Naftali. Ou pa dakò m rele w Naftali? Non, e Naftali. Nathalie m rele. Enben ok Nathalie, di m sa, nan kisa m ka ede w? Bon m di w pa. Ou konnen depi lè mwen ansanm avè Winès kite a nou m pa gen kòb. Se li ki te konn ap ban m ti kòb, m vin pa gen kòb ankò paske li kite ansanm avè m e m pa nan travay. Kounye a la, kouz mwen mande m pou m ba l kòb pou l kapab peye kay la, li di l p ap ka fè tout bagay pou mwen. Si tankou l achte diri, fòk mwen menm m ka jwenn kòb pou m achte pwa. E men mwa kay la rive, l di konsa obligasyon fò m ba l kòb la. Kounye a m ta pral kote w, m te kapab mande w yon ti kòb. Bon, Wilnes, m te bezwen pou m te fè yon ti pale ansanm avè w. Pale, m ap tande w. Pa di m antre twò fon non, paske lè w t ap renmen ansanm avè Nathalie a, m te konnen. Ok. Bon, li di m konsa, ou menm ansanm avè l, nou kraze relasyon an. Men poukisa w fè sa? Ou konnen se ou menm ki tankou yon fòs pou Nathalie, lè demon sa vle moute l, ou la pou kenbe men l pou ede l priye, hein? Lè w lage l la, kisa w voye pou l al fè? Ou voye l pou dyab manje l? Pou demon an fini ansanm avè l? E pa vre? Pandansetan, lè w la, ou ede l priye, ou priye pou li, w ale nan jèn, ou fè vèy de nwi ansanm avè l, epi ou lage l konsa? Non, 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 m pa renmen non, m pa renmen l. Vanessa, avèk anpil eskiz, si m konnen de sa w t ap pale, m pa t ap tande w non. M pa gen pwoblèm. Li se zanmi w. Men l pa janm pran yon tan avèk ou l esplike w sa m ap andire? Hein? L ap pale w, m te la pou li. Wi m te la pou li. Mwen te konn ede l priye. Men, konba sa a, l ap rive yon lè kounye a li menm avèk tout dyab, y ap manje m. Ou pa tande m di w la? Pou tout tan ke m gen ansanm avèk li, n ap lite. Se yon jèn gason m ye. Se chè m ye. Dakò? Gen bagay ke m ap santi. M ta renmen fè yon fraye avèk li. Epi se avèk yon demon ke m pral fè fraye. Tout tan m nan yon konba avèk demon. Èske l gen sans? M bezwen fè vi m. Ou pa vle di w la? M pa ka ap lite, lite, lite. Li lè, li tan. Sa vle di Nathalie, lakay mwen gon kòb l ap donnen. Nathalie tèlman w move pitit, ou move pitit ou ye, Nathalie. Pou kareman, ou gon espri konsa ki renmen w Nathalie. M di w konsa Nathalie, vin jwenn mwen nan badji a, n ap met tèt nou ansanm, w ap byen travay, n ap fè lajan Nathalie. Ou pa wè lòt bagay pou fè Nathalie. Akoz ou move pitit, ki koz papa w ap pase mizè atè a la. Ou leve, o wi w ap konvèti. E ou wè se nan menm bagay sa, w al pran tèt manman w, nan pale anpil ansanm avèk Nayòt, ki fè Nayòt pèdi lavi l Naftali. Kounya la, ou vini pou mande m kòb, se tankou w konnen m gon kòb. Men Naftali, m pa gen pwoblèm. M ap ba w. Bon, si se pa andeyò a la ou vle rete ansanm avè m, pa gen pwoblèm. M ap ba w kòb pou peye kay la, w ap toujou rete kote kouzin ou an lòtbò a, oke? Sèlman, si gon moun ki vin kote m, ki vin fè yon travay, m pa ka fè l, m ap rele w pou w vin fè travay la. Hum! N ap fè ti kòb wi Naftali, lè konsa nou gentan achte yon belikoptè wi. Se pa machin nou t ap achte non, e belikoptè wi. Sa w di konsa pa? Ou serye? Kisa m ap frenk di? Se bagay ka fout bon ni pou mwen ni pou vou wi. Oh! Papa, sa w ap di konsa? An? Se sa w vle pou mwen? Ou imajine w papa w te bòkò, kounye a w vin bòkò? Èske w ka kontwole konben moun nan fanmi an ki mouri? Konben tonton, Konbyen kouzin nou pèdi e nou te menm fè yon bagay pou mwen depi m piti, men jiskaprezan m ap soufri. E lè m ouvè bouch mwen m di m ap konvèti, manman m di l ap ede m jere sa. Kounye a m arive pèdi manman m. An? Imajine w byen papa, èske w wè rete ap sèvi e espri sa yo, èske w wè l bon? Pandansetan yo manje anpil nan fanmi an deja. Hum? Imajine w, mwen rele l, nou fè yon priyè minwi ansanm. Lè m fin fè priyè minwi sa, matant mwen rele m. Yon ti bagay ki pase nou, alò m pa bezwen esplike w. M vin pa alèz. Yon ti dekonekte m fè! M al kouche pandan sware sa. Vanessa, fi sa vini, li peze kou m. S on batay, s on lis pou m ap goumen avèk demon. Imajine w s on moun m ap viv a long distans e lè m nan kay avèk moun sa. Hein? Kòman sa pral ye? Ebyen kounye a, e pa avè l m pral dòmi ankò non. Avèk demon an, se demon an k ap madanm mwen. Si m a long distans, bay yo konsa. E pi devan, hein? Kounye a mwen menm, dezyèm la, labib di sa menm wi, mal marye, mal mouri. Hein? Dezyèm ban mwen, m gentan wè tout bagay sa yo, m pral fouye kò m nan yon relasyon konsa. E m pral marye ak satan. E mèt te pran yon bèl m al nan yon pye bwa, m di yon dyab m marye avè w, kont fini. Hein? Non. Mèsi pou konsèy la. Di l si se pou Wilnès, li pa bezwen, li pa benyen gad dèyè. Frè Wilnès, mwen konprann ou. E m sitèlman konprann ou, mwen mete m nan menm pozisyon ansanm avè w pou m ka viv sa w ap viv la. Ban m di w frè Wilnès, se poutèt sa Bondye di, se pou nou mache tou sove pou lè Sovè a vini pou l ka jwenn nou prepare. Se sa. Bon, si se te ou menm Bondye te chwazi pou sèvant lan, pou w te ede l sove nanm li, kounye a la ou vire do w ale. Ou pa konnen si nanm sa pèdi se sou konsyans ou? Hein? Si l arive al nan lanfè, se akoz de ou menm? Ou pa janm imajine sa? Se pa konprann m pa konprann ou non. M konprann tout sa w ap andire. Men ou menm kanmenm eseye konprann li tou. Konprann li! E pa sèlman fè maji ki ka ba w kòb non. Ban m di w, nou ka fè yon komès epi Bondye beni komès la. Depi nou gen lafwa, avèk komès sa, nou ka vwayaje, nou ka gen tout sa nou gen bezwen papa. Humm papa ou imajine w m gen sèlman 19 ane epi chak mennaj m fè pou youn pa ka rete ansanm avè m akoz de movèz espri sa yo e m konn menm ap dòmi m wè espri sa yo vin kouche ansanm avè m nan dòmi lè m leve m jwenn tout kò m sal e sa menm konn ban m vant fè mal humm. Pou m rete pou m ap pase mizè konsa, anba men movèz espri sa yo, epi w vle pou m adore yo? Pandansetan, lè m ap dòmi, m wè movèz espri yo vini ap toufe m, peze kou m. Epi, ou wè bag sa w wè nan men m nan? M konnen l pa la pou lontan. Li gen pou l sòti nan men m. Konprann? Paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. M konnen m ka pa gen fòs kounye a pou m priye pou sòti nan men m. M konnen gen moun k ap pè antre nan batay sa pou mwen, pou ede m priye pou l sòti nan men m. Men m konnen sa w ap gade nan men m nan, li pa la pou anpil tan. Ou gen djòl ou di bagay sa? Nathalie! Nathalie! Ou pa bliye se sa manman w te di konsa, Bondye t ap ede w ansanm avèk bagay sa ki koz manman w mouri Nathalie. Vanessa, mwen pa pase Bondye lòd non, men ou konnen si w rayi pwòp tèt ou, ou peche? Èske w konn sa? Sa vle di Vanessa, kounye a m al nan batay la, dyab la manje m, m pa peche? E pa mwen ki pèdi? M pa gen pwoblèm pou m te ede sèvant lan sove. Men sèvant la son bagay familyal depi l piti li vann tèt li avèk dyab pou l viv nan sitiyasyon sa kay li ye la a, men mwen m pa ka entegre tèt mwen. Hein? Wè ou menm, antanke jèn fi, ban m di w, anvan pou ta rive fè yon relasyon avèk yon jèn gason, fòk ou ta konn ki jan de moun li ye. Hein? Fòk ou ta konn ki ye, ou ta konn fanmi moun nan, fòk ou ta konn rasin li. Poukisa? Lè moun nan fin al pran kontra l avèk dyab, ou konprann sa m vle di w la? Epi ou menm ou vin antre nan vi l, pou se ou k pral peye pou koupab. Ou konprann sa m vle di w la? Sa pa gen plas li. Fòk ou konn ki, fòk ou konnen kòman sa, paske pa bliye, Vanessa, m priye, m jène pou Bondye konfime m, èske se moun pa m nan? M pa janm jwenn repons, epi an menm tan pou dyab rasyal ap pèsekite m. Hein? Pou mwen menm, pou m wè demon nan dòmi ap vin peze kou m. Epi m ap sèvi Bondye. Hein? E Vanessa, mwen respekte w anpil. Antanke yon jèn fi, m te kab di legliz la, epi tou ki konnen lè relasyon sa t ap bati. E Vanessa, pou m byen di w, mwen p ap kapab kontinye nan relasyon an. E m p ap ka e m p ap kontinye. Ebyen frè Wilnes, mwen pa ka goumen ansanm avèk sa. Si sa pa ka fèt, konnen l pa t nan volonte Bondye. Sèl sa m ap di w, e Nathalie renmen w anpil. E kontinye ede l priye, menm si w pa ansanm avè l, kontinye ede l priye. Sèvant, renmen an te patou, men yn sèl choz m wè mwen menm se avèk yon demon m te chwazi renmen. E mèsi anpil sèvant. Dakò. Mwen Nathalie, se sèl pitit fi sa m genyen, m pa gen lòt Nathalie. Se sa m di w pitit fi wè, nou vini la pou vin travay ansanm avè m, ou pa vle tande Nathalie. Si gon bagay ki rive w se mwen k ap pèdi Nathalie, se pa ou menm k ap pèdi. W ap mouri mouri w al ale w, mwen menm w ap kite m pase mizè. Men mwen menm se pitit mwen ou ye. M oblije asepte a tout sa w di. Men silvouplè Nathalie, pa chache pwoblèm bay tèt ou. M pa gen kòb. Demen si Dye vle mwen pase vin dèyè kòb pou peye kay la Naftali. Sèlman m pale w Naftali. M pale w ankò pitit fi mwen. M pa vle anyen k rive w. Djòl granmoun santi Naftali. Men pawòl ki sot nan bouch granmoun, li bon Naftali. M di w chita la. M ap pran 7 mouchwa, m ap batize w, m mete w kote m nan. Ou pa vle Naftali. Ah ban m di w pa. M p ap mouri. Dakò? E menm lè ke m ta mouri, m konnen avan m mouri, fò m wè grandè Bondye avan. Sa vle di bagay mouri an pa mete l, pa mete l la menm. Ou mèt di tifi a konsa m ap pran kòb la lòt semèn tande. Mesye dlo sa mwen. Nou te ka milyonè wi. N ap milyonè pa, n ap milyonè kanmenm ok. Apre sa w va di. Chalè papa Bondye. Parenn Eli. Oh! Kòman ou ye? Oh, pa fè malè mwen. Men, apa nou la? I moun yo anlè a menm, kòman yo ye? Tout moun anfòm wi. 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 I ki mirak ou la kounya? Bon, e kote w m te vini wi. E vre? Wi parenn. Ebyen ba w chèz. M ap chita. Non chita non, fò w chita. Petèt m gen kèk jou m pa twò, fò w chita. Pa gen pwoblèm parenn. Wi, chita. Ok. E madanm parenn? Oh, madanm pa pi mal. Li pa, li te la kounya wi, li soti. Ok. Wi. Bon, kijan w ye menm? Kòman moun yo ye anwo a? Tout moun anfòm wi parenn. Tout moun anfòm. Oh. Wi. E se mwen ki te vin kote w pou m te fè yon ti pale ansanm avè w de yon bagay. Bon, parenn, vandredi an mwen te nan dezè anlè a, epi m t ap priye, epi m tande yon vwa ki di m konsa, Peterson, pa bliye poutèt kisa m te rele w. Peter, pa bliye poutèt kisa m te rele w. Men pa bliye parenn, mwen menm depi lè m antre legliz, se preche, priye pou moun, se sa sèlman m fè. Epi m te fè ide, se pou m te ale nan mache a pou m t ale, m t al preche. Kounye a m te kwaze ansanm avèk frè David, frè David di m konsa, li wè Bondye di m deplase. M tèlman sezi pawòl la, parenn. Kounye a, ki kote frè David di m li wè m ap preche levanjil? Se Sendomeng. Bon, pou mwen menm, m pa t anvi ale non parenn. Men, jan manman m avèk frè David pale ansanm avè m, m di pito m deplase. Paske li enpòtan pou sa ki te rive Jonas lan pou l pa rive m. Paske ou sonje lè Bondye te voye Jonas al preche Niniv lan, e Jonas pa t vle ale, se te pwason ki te vale l. Men, akoz m pa gen mwayen parenn, m gen de ti kabrit. M di konsa, pito m rive kote w, m ta vann ou ti kabrit yo, Ti kabrit nwa avèk sa ki gen ti koulè jòn larèl la. M di pito m ta vann li ansanm avè w, epi m ta pran kòb la, m ta lage m Sendomeng. M pa konn kisa w panse, parenn. Woodjerry, kote kòb la? Apa w pa reponn mwen, Woodjerry, kote kòb la? Sa vle di Woodjerry, konsa w te di w ap pase pote kòb la pou mwen an? Sa vle di, ou konnen sèl 1000 goud la m vann Woodjerry, m pran l m ba ou l, ou di m ou pral dèyè yon kòb Woodjerry. Kote kòb la Woodjerry? Kot kòb ou ta pral dèyè pote pou mwen an? Woodjerry, ou pa ta fè m sa Woodjerry, ou konnen se sèl kòb la m gen pou m bay pitit la manje. Se li menm pou m achte bagay yo pou mwen vann ankò, pou mwen fè ankò Woodjerry. Men m pa panse w t ap fè m sa Woodjerry. Menm si yo te di m e ou ki te fè m sa, m pa t ap kwè. Kounya la w ap mawon m, w ap mawon m pou w fin pran kòb la Woodjerry. Woodjerry, pitit la grangou m bezwen ba l manje. M bezwen bay pitit la manje. Depi m maten pitit la ap kriye nan kò m. M pa gen anyen pou m ba li. Shirley, se pa mawon m ap mawon non, Shirley. Ou konnen si m pa t pran 1000 pèso a nan men w, m t ap rive lòtbò a m pa t ap jwenn kòb machin pou m te tounen nan men misye. M al lòtbò a la fè imigrasyon manke pran m, ou konn kòman lari a ye. M ale misye se manti l ap ban mwen wi. Misye pa kite yon goud pou mwen non. M al pase wont lòtbò a. M pase yon jounen grangou lòtbò a, kòb la nan pòch mwen, m ta manje, m pa vle manje. Pou Bondye fè pou mwen m pa t manje ladan l. Se pa m bon ou wè m wè w ap vini, ou wè m ap mache vin jwenn ou. Ou wè m gentan wè w, ou pa kouri? E pa vre, m wè w ap vini, ou wè m mache jwenn ou bon m. Ouf, m pa wè sa m te ka di w la chèlè. M gen yon televizyon avèk yon albanik lakay la, yon vantilatè. M pral vann li pou m ba w kòb la, epi mayèt mwen an te rele m, m te di m pral met 2 jou travay. M pral met 2 jou travay pou m ka okipe pitit mwen an, dakò? Ay Fiyèl, pitit gason m nan, poukisa se kounye a ou di m sa, Fiyèl? E bon, e men semèn ki pase yo la, m te gen yon ti lajan nan men mwen. Bon, ti lajan, m te dwe yon moun, m peye yon ti yon lajan la. Bon, kounye a, m a zewo wi, pitit gason m nan, m pa gen anyen. Bon, sa m ta fè pou ou la, sa m ta fè pou ou la, Fiyèl, pitit gason m nan? Bon, semèn sa a, m pa gen lajan. M te gen yon ti lajan nan semèn ki sot pase yo, m te dwe yon lajan la, m peye l. Bon, m pa konn kilè w ap pati. Si e te nan lòt semèn vandredi yo, m ta fè yon delijans, m pa konnen kisa m ka jwenn. Men konbyen w ap vann kabrit yo, pitit? Parenn, si m jwenn 8000 dola, m t ap ba ou yo. Men, si se te yon lòt moun, se 10,000 dola m t ap vann kabrit yo. Men kòm se ou menm, parenn, ou mèt ban m 8000 dola. E pou semèn sa a, m pa gen lajan. M te gen yon ti lajan la a, pitit. Bon, m te dwe yon moun yon lajan, bon, m peye l. Bon, se jis vè jedi oubyen vandredi, m ka gen yon ti lajan tonbe nan men m. Gen yon moun ki te ban m, ki dwe m yon ti lajan. Li di m si l pa pote l ban mwen jedi oubyen vandredi. Men plis asire vandredi. Li te di m si l pa vini jedi, e vandredi l ap vini. Bon, sa m ka fè pou ou la a? Bon. M p ap ka achte kabrit yo. Sa m ap fè pou ou, m ap prete w 6000 dola, m ap kenbe kabrit yo pou ou. Bon, lè ou vini, kenpòt lè ou vini an, bon, w a ban mwen lajan m. Si m ta jennen tou, m a vann youn nan kabrit yo. Bon, lè m pa, lè m kòb tonbe nan men m, m a achte l, m a ranplase l. O, mèsi anpil wi, parenn. Sa vle di ou p ap achte l nan men m, w ap prete m kòb la pito? Wi, m ap fè l konsa. Enben oke, parenn, pa gen pwoblèm non. Enben parenn, n a ka vandredi? Oke, pitit mwen. Okipe pitit, depi kilè ou te konn okipe pitit la konsa? Depi kilè? Depi lè pitit sa fèt ou di, depi kilè ou banm yon goud? Angi ou ban mwen se pran wap vòlè m, wap vòlè ti kòb mwen. Men kote, kot konsyans ou ye? Pa pale konsa. Pa di m vòlè kòb ou nan. Nan ou konn kòman peyi a, nan lari konsa wap di m vòlè kòb ou cheri a. Si w pa vòlè l kisa w fè? Jès ou fè an kisa l rele? E pa vòlè l rele? 'San konsyans. Bon ok, m pa gen pwoblèm, m 'san konsyans. M pral travay kounya pou m fin okipe pitit mwen, dakò? Ou pral travay pou fin okipe pitit ou? Ou pa wont menm non, pou fin okipe pitit ou. Epi m pa gen tan a pèdi pou m pale anpil avè w tande. Ou wè kòb mwen an? Sèl sa m ap di w, pote kòb mwen ban mwen paske pitit mwen grangou, m bezwen bay pitit mwen manje. W ap sezi wè kiyès m ye ou Jerry pou kòb sa w pran. Mèd pou ou tande men. Pa ti dòdò de bezwen. An kounya m pran 1000 pèsonn nan la, mwen menm. Alò mwen pral travay konstriksyon an? Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Se lavi, se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans pou te ka rekòmanse. Petèt mwen pa ta plonje nan pwofon regrè, men se lavi. E sa se istwa lavi. Gade kijan m ap soufri. Mwen santi m prèt pou m mouri. Vi m tankou on dezè. Santi ke m nan mizè. Lespri m plonje nan solitid. Pa t panse ke l t ap si difisil. Bondye beni w demwazèl. Bondye beni w mesye. Kòman w ye? M anfòm wi. Eskize m wi. E silvouplè ou konnen yon kote ki gen yon legliz ayisyen la silteplè? Legliz ayisyen? Wi, legliz ayisyen. M sonje yo di gon legliz ayisyen nan zòn nan wi men mwen pa konn ki bò non. Ok, ok. E sa l gen l poko ba l manje? Bon, depi avanyè swa l gon fyèv li pa dòmi l ap plede kriye. M pa konn kisa m di. E eskize m wi, èske ou konn tande pale de Jezi? Wi mwen tande wi. Ok, ok. M konn tande pawòl de Jezi. Ou konn tande pale de Jezi? Wi. Ok, men èske ou konnen Jezi renmen w anpil? M konnen l renmen m wi. E ou menm ou renmen l? Wi m renmen l tou. Ou renmen Jezi? Wi. Ok, ok. Se Nathalie. Men w rele m rapid rapid pou m vin priye. Men kounye a m fin priye pou ou. Kisa, kijan w santi w kounye a? Di m non. Sa w genyen? Vanou, Bon. M santi m miyò kounye a wi. Ban m di w non pitit. Sa k fè w wè m te rele w la pou w te ka priye pou mwen? Maten an la m leve m tèlman santi m pa byen. M pa byen wè nan zye m la non, epi m pa ka byen respire. Yèswa pitit, m te nan yon konba. Ou konnen chak sware m nan konba. E pandan m ap dòmi yèswa, m wè vye fi a k vin sou mwen, k ap vin manyen m pitit. Kounye a mwen pou m ap pouse, mwen m pouse l, an aprè m wè l tounen vin sou mwen ankò, l ap manyen m. Aprè sa mwen m di le sang de Jésus, m wè l tonbe sou mouda. An aprè, li di o se sa w fè m, li leve ankò. Kounye a li vin met men anba kou m. Mwen m vin pa ka fè anyen. Epi pandan l ap peze kou m, l ap peze kou m, epi m di le sang de Jésus. Epi li sot tonbe sou mouda. Aprè sa mwen leve, Li di m konsa m ap jwenn ansanm avè l. Apre sa mwen m pa wè l. Kounye a maten an la m leve, m pa ka byen respire pitit. Kou m ap fè m mal. M fè zye m ap fè dlo, m pa byen wè nan zye yo la non. E pa de pwoblèm m pa genyen non Vanou. M pa rele w la pou san rezon non. E priyè a byen rete m byen paske m te santi m pi mal. Konprann? Epi ou pa wè m pa leve a bag la nan men maten an? M pa wè bag la non. Oh! Ou pa ta renmen asepte Jezi kòm ou deja konnen ke li renmen w kòm Sovè e Mèt ou? Bon, m poko prè pou sa non. Ou poko prè, kilè w ap prè? Bon, bon m pa konnen, men sof sa m konnen ke m poko prè. Ok, ok. Konbyen ane w genyen demwazèl? Mwen menm, m gen 20 ane. Ou gen 20 ane? Wi. Konbe w rete? Bon, m pa konnen non. Ou pa konn konbe w rete? Non. Menm jan w wè w pa konn konbe w rete an, se menm jan an tou, ou pa konn kilè Jezi ap retounen. Se poutèt sa fò w ta fè sa pi vit ke posib. E mwen se Peterson, e mwen nan yon misyon evanjelik an Repiblik Dominikèn. Se premye fwa mwen vin nan peyi a. E m te gen nimewo sèvitè m t ap desann lakay la. E nimewo a pèdi, m te gen l nan bib mwen, m ap chache l, m pa ka wè l. E w ap eskize m pou kanpe m te kanpe w lan, si sa pa t yon pwoblèm, dakò? Non, pa pwoblèm non. Non pa mwen se Sherley. Sherley, pa gen pwoblèm Sherley. Wi. Sherley, ou asepte mwen priye pou ti pitit lan pou ou? Non, non, pa bezwen enkyete w. Mèsi anpil. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi avè w, tande. Mèsi. Ok. Oh oh! Mèsi Senyè. Oh! M kontan pou ou cheri. Ou delivre anba men malfektè sa yo wi. Anba vye demon sa ki ta pran mèg la wi. Ou pa di Bondye mèsi lè w leve a? Ou pa leve w ap mache nan kay la a demon anlè, w ap balanse pitit. Se yon gwo mirak wi. Hey! Vanou, Vanou. Ti bag la konn ale l tounen ankò e konsa l ye wi, ale tounen l fè. Se bagay negatif sa m pa vle w mete nan tèt ou a. Bondye fin fè yon mirak konsa w di konsa l ap retounen ankò. Oh non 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 paske wè Bondye pa gen anyen l fè pou sa soti mal non oh Bondye fin retire yon bag ki ta banm mèg don konsa ou di l ap retounen ankò non non. Banm di w, sa k fè m di w sa e paske se konsa l toujou fè, li toujou soti nan men m apre l retounen nan men m ankò. Yo men, si w ka avè m, w avè m. Ou sa m ap di w la menm. Ou wè kòman yo fè m pase yon jounen entèl san anyen menn. M di w kay sa pa gen anyen, ou di m non gwo kay sa li gen bagay menn. Ou wè sa m ap di w la. Yo fè m pase jounen an menn blanch menn m antre lakay mwen menn. M pa renmen sa monchè. Kay sa pa gen anyen, m te di w li pa gen anyen nou pa pral ladann. Hein? Ou wè sa m ap di w la si w ka avè m w avè m menn. Yè m antre lakay mwen san anyen, m pa ka sòti nan lari nèg la ye m ye menn. M nan ba yon fon menn. E mwen t sou tèt ou, lè m di w sa n ap fè, sa n ap fè, ou pa ka di m sa pou n fè. Ou wè sa m ap di w la? Yo ou Jerry poze menn, poze menn. Ou wè sa m di w la, se kate gwo kay sa menn. Sa m t ap konnen menn, tankou m konnen kay la, kate gwo kay sa menn. Obligasyon m pa t ap konnen pa t gen anyen ladann menn. W ap gad kay la menn, yon gwo kay konsa menn. Sa m te m t ap met pan ide sa nan tèt mwen di yo m panse kay la pa t ap gen anyen ladann menn. Hein menn. Sa k fè m di w sa, sè m, se paske m sonje pastè te priye pou mwen deja pou bag sa te sot nan men. Li te sòti wi apre sa l tounen ankò. Epi tou ban m di w pitit. M vin Moun yo vin pa fè kam jan yo te konn fè kam nan ankò mwen. M wè pastè vin pa priye pou mwen ankò. Epi moun yo, gen lòt moun ki te konn ede m priye legliz la. Yo pa fè sa ankò non. E kòmsi moun yo dekouraje ansanm avè m. M pa konprann sa k ap pase. Ay, Nathalie, Nathalie. Pa di sa, m pa vle w di sa. Sonje byen, Si yon moun pa nan kondisyon, li pap janm dakò chita menm kote ansanm avè w. Sitou, si l chita menm kote ansanm avè w, konnen ke demon sa ka devwale l tout sa l ap fè. Ou konprann? Se pa imilye yo imilye w. E menm si yo te imilye w, sonje otè chan an di konsa, Zanmi la pou yon ti tan, pastè la pou yon ti tan, men sèlman Jezi, li la pou toutan. Sa vle di menm si w wè pastè pa ka ede w priye, Lòt moun ki te konn ap ede w pou yo, yo pa ede w ankò. Ou menm se pou rete sou jenou w. Sitou ou genyen m la ansanm avè w, m ap ede w. M p ap janm fatige. Ou konprann sa m di w la? Men misye rete la menn lap plenyen menn lap chante bay moun ankò menn ou wè ice cream fè menn èske ou wè sim te konn bagay la tap pase konsa m ta pral refè bagay la konsa tou menn ou konprann men ou pa yo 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 men nèg ap vin men nèg a manèt kap vin la se zam nou monchè pou yo pa vin wè wè la nap tou nap jounen ap byen pase pou nou la wè pase jan misye ap vini la a malèt nan menn nan e sou nou misye ap rive ann rete la pou mwen se e sou nou misye ap rive la. Poze w, kite misye vini la, kite misye vini. Bondye beni nou mesye kòman nou ye? Amen frè. Nou anfòm? Èske nou konnen Jezi renmen nou anpil? A wi nou konn sa e chak jou yap di nou sa. Ok nou konnen li pa lwen pou l retounen pa vre? Ok ok eskize m wi silvouplè nou konnen ki kote yon mesye rele Alfonso rete la? Alfonso ya, ya patnè anba. Ya patnè dèyè a. Yo. Nou konnen l? Wi nou konnen. Yo konn bay, yo bay yon misye yon lòt non, ti pastè konsa, ya ti pastè? Wi wi li menm menm m kwè. Ki kote l rete la? Mwen soti Ayiti m pa moun bò isi an e jodi a mwen parèt menm. E m gen depi maten la m mache chèche kote Alfonso rete. Nou kapab moutre m kay li silvouplè? Se pa dekouraje pastè dekouraje. Ou wè ti priyè sa m sot fè pou ou a, lè w wè m rive lakay mwen m met tèt mwen atè, se pa de konba m pral jwenn nan. Se de menm pou pastè. Lè w wè l fin priye pou ou, bag la soti, ou menm se afè mennaj w al regle. Sa vle di, li pa imilye w. Lè w rete se afè mennaj, w ap panse a mennaj, men ou pa rete sou lapriyè. Èske w panse lè pastè fin priye pou ou menm e sou mennaj ou rete, priyè a p ap fè efè? Paske Bondye di w konsa, l ap ede w men ou menm fò w ede tèt ou tou. Ou konprann sa m di w la? Epi afè mennaj sa, fon fason mete l de kote. Mete mennaj de kote. Pou pran jenou pou lapriyè. Paske, ou son tifi ki pèsekite anpil. Pran sak ou. Pran de jenou al sou lamontay. Fè veye de nwi, fè jèn. Apre Bondye fin delivre w anba tout bagay sa yo, apre sa w ap priye Bondye pou Bondye ba w yon homme de Dieu, yon moun ki sou jenou menm jan ansanm avè w, ki pou ede w nan konba a. M te pale ansanm a Wilnes. Wilnes di m konsa o li pa kapab, li pa ka sipòte bagay sa ankò. Kite Wilnes fè wout li. Ou menm rete priye. Se sa m te ka di w. Misye rete pi ba la misye rete. Wè anba, wè kote wap gade anba la. Wè kay sa wè la preske. Apre kay sa dèyè misye rete. M pa gen pwoblèm, m pral avè nou wi. N ap mennen w, nou ka mennen w. N ap mennen w. N ap mennen m? Wi nou mennen m sou moto. Wi. Silvouplè. Bon, ou mèt kondwi menm. Ou kondwi? Ok, mèsi anpil. Bondye toujou konn ki fason pou l bay pitit li. M konprann ou wi Vanou. M konprann tout sa w di. Wilnes se yon moun m renmen anpil. Men ni wi, men sa m ap di w la wi. M ap pale ansanm avè w kounye w se nan afè renmen, renmen, renmen sèlman w rete. Talè Vanou, m ap di w, kite m esplike w, konprann. Sa k fè m di w sa, e paske w di m toujou ap pale de mennaj, mennaj, konprann. M fè anpil sakrifis pou relasyon mwen ansanm avèk Wilnes la te kapab rive pi lwen, konprann, ke kote l rive jounen jodi a la. Mwen menm ansanm avèk Wilnes, nou te vrèman alèz malgre de mwa te toujou ap ban m pwoblèm. Men l te toujou la pou mwen, l te toujou konn ap ede m priye, konprann, chak minwi l ap priye pou mwen e tou sa. Wè nan moman, m pap baw manti menm lè Wilnes pa vle m ankò, men Wilnes vrèman manke m paske l te konn ede m anpil, konprann. E sak fè m te plis mete l bò kote m, non sèlman m renmen l e tou se paske m te met nan tèt mwen si m gen yon moun ansanm avè m bò kote m, demon li menm, li pap twò anmède m jan l ap anmède m nan. Ou konprann? E sa k fè m te plis gen Wilnes bò kote m. Humm mennaj ou bezwen? Wi m pral baw mennaj. Serye? Ti nèg wap ban mwen an, li bo gason? Sa l ye la? Ou pa wè? Nan tout sa m di w la, sèlman mennaj ki enterese w. E pa vre? Pandansetan m di w kite mennaj de kote, pran jenou pou lapriyè, al sou montay fè vèy de nwi, fè jèn. Ou pa tande? Se afè mennaj. Mesye, e pa isi nou ye, mesye. Mesye, poutèt kisa n ap tann sa, mesye? Sa se papye mwen, mesye. Sa m ap fè la? Papye m sa m di la, mesye. M pa gen anyen sou mwen non, mesye. Yo, Reynaldo. Frè m se, frè m se. Fouye pòch misye, fouye pòch misye. M pa gen anyen nan pòch. M esplike nou byen, mesye. Wè, depi lòt jou m pa fè mò, men jodi a n ap resi, n ap resi krize misye, tande baz. Mesye, silvouplè, m pa gen anyen sou mwen, mesye. Kouche, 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 kouche. Ban m sa, ban m sa, ban m sa. Kouche, kouche. Yo kouche, papa, kouche, kouche, kouche. Nan, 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 nan. Vole, vole. Lavi m se tankou yon liv, tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa klere. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon. Men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen. Se lavi, se lavi. Petèt se anpil peche ke m fè m ap peye. Mwen swete ke mwen ta rekòmanse. Se lavi. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans pou te ka rekòmanse. Petèt mwen pa ta plonje nan pwofon regrè, men se lavi. E sa se istwa lavi. Gade ki Nathalie, jan m ap soufri. M byen kontan la pou nou te ka fè ti kanpe pou nou fè ti pale sa. E, èske sa m tande a, èske se vre? Èske se yon reyalite? Sa m tande a, èske se yon reyalite? Paske m ta renmen konfime sa nan bouch ou. Paske m ta renmen tande l. Èske se yon reyalite? Kisa w tande, frè Watson? M tande y ap di Wilnes kite w poutèt yon revelasyon. Men, m te toujou ap di w sa wi. Fòk ou gentan wè nèg la li pa t renmen w. Paske poukisa? Pou yon nèg kite w, yon nèg ki kite w pou yon revelasyon sèlman, m te gentan di w sa. Fòk ou te wè se mwen ki renmen w. Hein? Men gade m, hein? Hein? Yon bo gason konsa. Tann dat m ap pale ansanm avè w. Hein? M ap koze ansanm avè w, w ap fè m soufri. M la m ap pale ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w. Hein? Wilnes la ou pa menm konnen l menm, w al fouye tèt ou anba l. Hein, sa l te bezwen fè a? Li fè li, kounye a li te bezwen itilize w pou l te kite w. Se itilize l te bezwen itilize w wi. Li wè l pa kapab dja, li leve l ale. Men yon sèl bagay m toujou di w, se mwen k renmen w. Hein? Gade men, tann dat w ap fè m soufri. M koze avè w, m pale ansanm avè w, m pale ansanm. M di w m prè pou m fè tout bagay pou ou, pou m fè tout sakrifis pou ou. Hein? M dèyè w maten, midi, swa, pou m ap pale ansanm avè w. Hein? Ou pa janm wè se te mwen k renmen w vre. Hein? Gade, gade. Hein? M vle w konprann sa. Fò m vle w le moman kounye a la, se le moman pou ban m chans mwen. Hein? Frè Watson, wi se vre ou te toujou konn ap koze ansanm avè m, men m te toujou di w tou m pa renmen w. Epi tou, ou di konsa pou yon revelasyon pou Wilnes kite w. Èske w konnen kijan l fè revelasyon? Ou konnen? Fason w ap pale a e kòmsi ou te la, Ou te nan sonj lan tou, ou te wè kòman l te fè revelasyon. Kèk fwa nou jwenn tristès nan lavi nou. Kèk fwa kè nou gen gwo fado tou. Bondye, nan kisa m pran la? Nan kisa m tonbe la? Pou w pran m nan men manman m epi nan eta sa ou mete m, sa k ap pase m? M pa konprann non. Mwen menm, tout sa ki rive m la sèvi m yon byen. Esplike m non. Èske e levanjil m ap preche la? Di m non. Hein? Papa m grangou wi mwen menm. Nanpwen tristès ke li pa genyen tou. Malgre jou yo ka bay lajwa ou tristès. Alelouya. Jezi la pou. Sèvitè, sa w genyen sèvitè? M pa gen anyen non. Men, se pa t konsa lè m te rankontre w maten an, se pa t konsa m te wè w. Men tout kò w sal, sa k pase sèvitè? Bon, se yon pati Ayisyen mwen wè, de Ayisyen mwen k kanpe yon kote, epi m al mande pou frè David, yo di m yo konn ki kote frè David rete. Epi yo fè m moute moto yo, yo pral montre m kote frè David. M wè yo rantre nan yon raj ansanm avè m, yo fouye m, yo pran tout sa m gen sou mwen, yo pran rad mwen, yo pran malèt mwen, epi yo lage m. Se pa de kou m pa pran. Mezanmi, sèvitè. E yo pran telefòn nan m te gen nan men m nan. Se telefòn mwen ki te dechaj, paske m t ap plede rele frè David m pa t ka jwenn li. Telefòn mwen vin dechaj, men kounye a, m lage nan lari a, m pa gen okenn moun isit. Se Nathalie! M pa t bezwen te la nan rèv la, m pa t bezwen konn rèv. Hein, ki bagay konn rèv sa? Poutèt on rèv pou on nèg ki tankou tou. Sa k pale avè l, se te si k pale avè l la. Hein, on nèg tankou m, mwen menm on nèg tankou m, hein? On nèg de, ki prè pou tout batay konsa, on nèg tankou m konsa, ou kite m w al renmen avèk Wilnes. Fòk ou gentan wè nèg la e renmen l pa t renmen w. Hein? Poutèt on nèg li wè, li fè on revelasyon, li wè zonbi, bagay sa yo, li te gentan prè pou l kite w, bagay sa yo. Sa l wè a, se te espri l wè a? Se te espri k vin pale ansanm avè l? A? Monchè, kounye a e te avè on nèg tankou m ou te ye, èske w t ap nan bagay sa la jodi a la? Ou pa t ap janm nan bagay sa. Hein? Mwen m prè pou m fè tout batay, ou wè se mwen ki te kote avèk zonbi sa? Lòt jou, avan yè m fè yon revelasyon. M wè gen yon espri k parèt nan dòmi an ki parèt anfas mwen. M nèke pran espri sa, m moute ansanm avè l, m moute, m moute, m moute, m moute, m moute. Lè rive yon lè, m lage l atè, li tonbe atè, pip! Li tonbe atè. Tèlman m gen Sentespri a anndan m. Bon, m pa bezwen di w. Lè w ap pale de Wilnes, ou konnen w al renmen a Wilnes. Ki Wilnes sa? M pa konn ki Wilnes sa. Petèt yon revelasyon y ap al kite w. M kwè se le moman la kounye a pou w ban m chans mwen. Sa m vle w konnen, frè Watson toujou renmen w. M vle opòtinite a nan men w jodi a la. Frè Watson, frè Watson, m tande w, m konprann. Men ban m di w frè Watson, de espri sa w ap pale a, e pa li menm, tande. Se pa espri w te pran w te leve anlè w te frape atè. Espri sa se yon lòt espri. E m pa kwè w ka konbat ansanm avè l. Dakò? M ap ka konbat, m ap ka konbat. Ki espri l te ka ye plis pase espri sa m te wè a? Bon, wè sa, wè espri sa, m ap pran l pi mal toujou. M ap pran l, bon, wè m ap monte avè l pi wo, m ap monte avè l pi wo toujou. M wè li menm, m ap pete de je l anvan m lage l atè. Wè, ou pa bezwen pè. Senpman m bezwen pou ban m opòtinite a sèlman. Epi pou lage sa nan men m. M ap jere sa. M ap jere sa. L ap kite w anpè. Pa gen pè. M ap jere sa. Oh oh! Nan ka sa, kisa w fè sèvitè? M pa gen lechwa non. M pa gen okenn bagay m kapab fè. Men kote w ap dòmi? Ou pa grangou? M gen yon kokyòl la, m ap ba w de wi. Sa p ap deranje w? Si se pou grangou mwen grangou, sa p ap deranje m. Men ban m ba w, ban m ba w, pa bezwen pale ankò. Ban m ba w, ban m ba w. Kòman w ye? Kòman w ye? Li pale kreyòl? Wi, li pale kreyòl wi. Li pa pè moun non. Non. E papa l menm? Men li wi. Li pa gen papa non. Kòman li pa gen papa? Non, li pa gen non. M ka ba li? Wi, non, non, ou mèt manje sa, li gentan sot manje, m gentan sot ba li. Men l ap ba li, Non, ou konnen, ou mèt, non, ou mèt manje, pa enkyete w non. Vini baby, vini cheri. Men di m non, kisa m fè? Kisa w ap fè menm? Kisa w ap fè? M pa gen anyen m ka fè non. Non, m pa prete kote m chita a non. M gentan gade andedan vye kay la. M ap eseye pase nwit la. Anndan la w ap dòmi? Wi. E si lapli ap tonbe, kòman w ap fè? Pa gen pwoblèm non. Bondye ap pwoteje pitit li. Ou pa bezwen pè pou mwen. Ok? Ou pa bezwen pè pou mwen. Ke Bondye pwoteje w, men m ale, m pa rete non. Dakò. Ou konnen la fin ta, fò m antre lakay la, m al fè yon ti repoze. Pa gen pwoblèm. Dakò. M gen moun ki te nan vi m, ki te avè m, ki te konn di plis ke ou menm. Tande. Sa w ap di yo la, yo te konn di plis ke sa. Jounen jodi a yo kite ansanm avè m. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Epi tou ban m di w frè John, se pa paske m pa renmen w non ki fè nou pa ansanm. M pa ansanm avè w, se paske m ap pwoteje w, se paske m renmen w, m pa vle pou w nan sa ke m ye a. Ou konprann? Men bagay la. Kounya ou pa bezwen pwoteje m. Kounya bon, ban m mwen, mwen menm ban m pwoteje w kounya. Ban m fè yon kout pwoteje w kounya. Sa k pou di w tou? E pa Bondye ki fè frè Wilnes kite w pou madanm mwen te ka tounen nan bra m. Kiyès ki madanm ou? Ah, se Nata. E fiti madanm mwen. Menm si, menm si w pa t wè m, m te toujou la wi. M te toujou la wi. Men, m vle w panse pou mwen. Tande. Priye nan bò pa w, m ap priye nan bò pa m. Ou konprann? Madanm mwen ap tounen nan bra m. Konsa, tout bagay ap rezoud. Yon sèl bagay m vle w panse pou mwen. Tande? M vle w panse pou mwen. Paske m vle w m vle w konnen m renmen w anpil, m renmen w anpil. E m prè pou m fè tout batay, nenpòt batay li ye a. Nenpòt bagay li ye a, m prè pou m fè l. Tande? Se mwen m vle w, m vle w resevwa m. Sèvitè! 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 Wi. Demwazèl. Sèvitè. Sa fè w tounen? Sèvitè, e sa k fè m tounen la? Konsyans mwen pa pèmèt mwen menm pou m kite w dòmi atè a konsa, sèvitè. Kòm, sa fè m pa ka di w ann al lakay mwen. Paske mwen se yon jèn fi, sèvitè, k ap viv lakay la pou kont mwen. Kay la se pa mwen ki peye l, se manman m ki peye kay la. Kay la gen de chanm. M ta di w ann ale pou w pase nwit lan, menm si w pa rekonèt mwen. Non demwazèl, ou pa bezwen fatige w, Bondye ap pran swen m. Paske se Bondye ki mete m la. Si w wè li mete m la, konnen l ap pran swen m. Men sèvitè, ou p ap ka dòmi la konsa sèvitè. Kòm, enben oke, m pa gen pwoblèm ou p ap dòmi lakay la, men lakay la gen galeri, menm si se sou galeri an w a dòmi, ki p ap pwoblèm ditou. Fè respè w non pitit. M pa vle w nan sa m ye a. Gen òm de Dye ki t ansanm avè m, ki te konn di plis, se sa m di w. Jounen jodi a yo kite ansanm avè m, kounye a yo marye, yo gen vi, yo gen pitit. Ou tande? Aprè, piga w di se mwen menm ki pa bon. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Epi, frè John, m grangou wi, m pral lakay mwen, m pral fè manje m manje, n a pale yon lòt fwa. Men, fiti madanm mwen, m pa vle pou grangou fin avè w. Ay, ou mèt ale, ou mèt ale. E, men yon sèl bagay, m vle w panse avè m. Panse avè m sèlman. M vle w konnen depi jodi a, mwen k ap mari w la. Ok. Ok, mèsi. Demwazèl, li pa fezab antanke yon jèn fi pou m ap antre lakay ou pou m pral dòmi. Ou wè sa m vle di w lan? E kenpòt si yon moun di yon bagay, l ap gen rezon. Sèvitè, fè sa non. Fè sa pou mwen silvouplè paske bò isi an tèlman danje. Yo ka pran, yo ka akize w la yo di w se vòlè w vin vòlè blòk la, se vòlè w vin vòlè bagay la. Yo ka pran w pou kenpòt moun, menm si yo wè bib la nan men w sèvitè, sa pa enpeche yo tire w non. Silvouplè fè sa pou mwen, ann ale menm si se sou galeri an wa dòmi, silvouplè. Ou pa bezwen pè pou mwen cheri, ou pa bezwen fatige w. Jan w wè m di w lan, Bondye ap pran swen m. Si kote m soti a l ka rive m, li ka kite m rive la, se paske li gen yon plan pou mwen. Si l ka kite vòlè yo pa tire m, se paske li gen yon plan pou mwen. Silvouplè fè sa pou mwen, ann ale, ann al dòmi lakay la, menm si se anba galeri an, ou pa bezwen menm antre nan chanm nan. Menm devan pòt la si w vle ou pa bezwen menm antre. Ou mèt dòmi sèl anba galeri a, demen si Dye ve, w ap chèche legliz lan, epi pou w kapab ale. Ou di lakay ou a gen galeri? Wi sèvitè. Ebyen, pa gen pwoblèm non demwazèl. Kijan w di m ou rele ankò? Shirley. Ebyen, ann ale non, m ap swiv ou. Il est une sainte guerre, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien, entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Certaine est notre victoire. Sèvitè! Sèvitè! Sèvitè, ede m silvouplè, ede m. Mwen bebe ap plede kriye epi l ap sote nan dòmi sèvitè. Wi, sèvitè. Ann priye avè m. Priye al pran mayo m nan pou mwen m mete sou mwen. Sèvitè, mayo la mouye wi, m te lave l wi sèvitè. Ou pa jwenn yon lòt bagay pou m mete vre? Ah wi, ban m al gade pou w sèvitè, ban m al gade pou w. Sa p ap bon sèvitè, sa p ap bon. Woy, Bondye papa. Ou di l ap leve sou kò l, wi? Wi, sèvitè. Li konn fè sa deja, wi? Wi, li konn fè l, men jodi a sa ki fè m wè l pi mal. M pè, sèvitè. M sèl pitit la m gen. Mèsi. Ala anpil lènmi m anpil. Ala anpil moun ki leve dèyè m anpil. W a di a, pa gen Bondye. Men ou menm Seyè, se ou menm ki vin fòs nou. Seyè Papa, se ou menm ki pwoteksyon nou. Seyè, lè nou pa kapab, se ou menm nou bezwen rele. Pou vin frape pou nou, pale pou nou, Papa. Papa, lè nou nan pwoblèm, se ou menm nou frape. Wi Jezi, lè gen pou nou rele, se ou menm pou nou rele, Papa. Dieu, sauveur des humains. Ensemble. Sous la bannière immortelle, les cœurs en haut, nous marchons. De la patrie éternelle. m ye la, Jezi? Wi. Fèmen dan w! Naftali! Naftali! Sa w te fè m lòtrejou la? Hein? Lòtrejou pran m ou pouse m, ou goumen avè m, ou jete bag mwen. Naftali, kontwole w tande! An! Ou wè e pouse m te pouse w? Enben, lese. Ey! Ey! Wè? Avanse m pale w! Poukisa w ap anmède m konsa? Ou pa santi w fè twòp? Kisa w bezwen de mwen menm? Hum? Chak gason m gen, ou fè yo kouri kite m. M t avè Wilnès, Wilnès kite tout mwen. Ou fè Wilnès kite ansanm avè m. Kisa w vle ankò? Ou touye manman m. Kisa w vle de mwen? Kisa m bezwen de ou? M vle fè w konnen ou se fanm mwen, ou se madanm mwen. Ou wè manman w te fin ban mwen w, lè fini vle pran l nan men m ankò, m te manje l. Ou konn sa k fè m pa manje w? Se paske m renmen w Naftali. Pa manyen. Ou wè Naftali, ban m di w yon bagay. Se avè m pou w ye. Ou pa ka pyès lòt moun. Tande sa m di w la? Nathalie! Pa rele m Nathalie! Hey! Se mwen ki te ba w non an. E non sa m renmen pou ou. Ou wè? Ou wè? Ou retire bag mwen an nan men w. M pa di w anyen? M pral mete bag la nan men w pou m ka ranje alyans mwen ansanm avè w. M pa bezwen bag la. M pa bezwen l! Ou wè poutèt sa w di an? M ap manje w! Ok, m pap manje w paske m renmen w, men m ap manje papa w! M ap manje papa w! M ap manje l! Pa fè sa! Non, non, met ban mwen, met mete bag. Met mete bag la nan men w. Enben sipliye m. Di m ti papi, di m ti cheri. Sipliye m! Met mete bag la nan men m. Met ajenou pou sipliye m! E madanm mwen pou ye! E madanm mwen pou ye! Madanm mwen pou ye! Non. Papa, papa, non. Senyè, ala anpil ènmi m yo anpil. Ala anpil moun k ap leve dèyè m yo anpil. Ala anpil moun k ap pale sou mwen yo anpil. Jezi. Y ap di, A, Bondye pap delivre l. Mwen, men ou menm, Senyè, w ap toujou pran defans mwen. W ap fè m genyen batay la. Ou pap kite m wont devan ènmi m yo. Peter! Peter! Sa k pase? Sa k pase? isi, ou vin ban m pwoblèm la. Hein? Ki pwoblèm m ba ou? Leve al lakay ou tande. Men m pa lakay ou. Leve al lakay ou. Ou vin gate plan m la, ou gate san m la wi. Bon m di w yon bagay. M gon dekrè avèk fanmi sa, chak premye pitit yo pou m pran yo. M pa konnen kote w soti, ou vin rantre anndan kay la la, ou vin gate plan m la. Ou nève m! Peter! Pran wout ou ale tande! M ka vole sou ou la wi!